Mwen fèmen Etazini depi jedi maten an, m ap rantre la, paske w konnen demokrasi gen demokrasi demen, lè n fè yon ti vire nou oblije antre pou nou fè show a. Mwen menm, m sou dezyèm vòl JetBlue a ki se 10 è 47, m sipoze vole. Bon, yo fèk sot di la, m ap vole a 11 è 48 olye de 10 è 47. Epi se pandan m ap vini konsa, yo oblije lage m bonè nan èpòt la, paske w konnen, e se woulib pou yo ba nou, nou pa kondi Etazini, e touris nou ye. Epi se pandan m ap parèt, se pandan m ap parèt, epi kounye a la, mwen wè yo met men dèyè kou a Amel Lafleur, epi yo pase de men dèyè l. Men polisye ki pran misye yo, se polisye yo rele pa Etazini undercover. Yo pa abiye. Ok? Ok, ou wè de men l dèyè, menòt nan men, nan ponyèt li? Yo pa minote l, yo pa minote l. Men de men misye pase dèyè l kòmsi m ta di w yo pral minote l, epi yo kenbe de men dèyè l la, epi yo mete yon men dèyè kou misye. Se kòmsi yo just metrize l. Ou konprann? Men misye te gen de moun avè l tou, yo pran tou lè de tou. Sa vle di se yo twa yo pran. Alò de moun yo, de fi, de gason, yon fi, yon gason? De gason, de gason. Ok? Men, lè m wè sa, premye sa m gade, m gade, m kouri pran, m t ap eseye pran telefòn mwen paske se yon bag ki nan do m. Jan misye ap vini an, m pa t ap gentan rale telefòn mwen pou swa pou m fè yon videyo oubyen pou m gentan filme. Men yo pran misye vè zòn 6 è 41, paske vòl la te 7 è, vòl la te a 7 è 14. E lè yo pran misye a, yo te gentan kòmanse ap fè moun yo monte avyon an. Ok? Moun yo te kòmanse monte avyon. Se nan liy nan yo genlè vin pran misye epi yo ale avè l. Bon, li gen plizyè aspè. Èske se yon bagay yo jwenn nan malèt misye, y ap poze misye de twa kesyon, men kòm nou konnen tou misye gen yon seri de ti akizasyon sou bagay minè, m pa konnen. Sa vle di nou pa m pa vrèman konn poukisa. M pa vrèman konn poukisa paske moun ki te gentan la yo, m mande yo èske yo te gentan fè foto, yo di m non yo pa t fè foto. Men vrèman li gen de aspè, se petèt swa yo gen yon bagay wong nan malèt misye ou di mwens èske se pa yo te konn repwoche misye Ayiti de bagay vyolasyon minè tout bagay sa yo, m vrèman pa konnen. Men nou mèt fè m konfyans mwen menm nou mèt fè m konfyans. Trè byen. Alò n ap eseye chache voye zo nan kalalou. Nou mèt fè m konfyans, mwen menm mwen wè misye e je misye tonbe nan je m li vire tèt li. Sa di misye gentan wè m pandan yo pral avè l la. Ok. Alò li te, pastè Amel sou ki vòl? Selon enfòmasyon w gen, sou ki vòl pastè Amel te ye? E li sou premye vòl JetBlue a. E vòl la, vòl misye a, misye t ap vole pou 7 a 7 è 14. An direksyon peyi Dayiti? An direksyon Ayiti, Ayiti misye t ap vini. Ok. Wi, mwen menm mwen sou dezyèm vòl la e kounye a yo voye l pou 11 è 48, m te sou vòl 10 è 47 la. Ok. Ebyen ok, nou rete tann toujou pou nou konnen motif arestasyon an. Men sa a se pa blag, Mazwa konn bay blag, sa e pa blag, e pa moun ki di m menm m gentan wè misye a de je m mwen menm. Se konfime ou di te gen 2 moun avè l yo arete tou. Wi, misye gen 2 lòt nèg avè l, yo pran yo tou, y al avè yo. Pase misye se 3 polisye. Nèg yo rele undercover yo se 3, gen youn ki kenbe misye men sa k genyen tou yo pa kenbe lòt nèg yo. Tankou Anèl li menm menm nan, yo met men dèyè kou l, yo pase de men dèyè misye, lòt de mesye k avè l yo, yo just kite yo mache. Se kòmsi si n ap fè yon dediksyon, se kòmsi m ta di w se Amèl sanble yo te bezwen. Ou konprann? Ok. Bon, m fè dediksyon sou tout, m fè dediksyon sou tout rezèv. Ou konprann? Wi, byen si, byen si. Se li ki prensipal la. Nan koz sa, nan sa, se li petèt ki prensipal la. E wi, se li ki prensipal la paske se misye yo plis metrize, lòt nèg yo just fè yo mache, misye li menm yo kenbe l menm, yo kenbe l dèyè kou epi yo pase de men dèyè yo kenbe l menm. Men, Mazora, Mazora, men kòm ou nan èpòt la, ou pa fè yon ti pale avèk kèk moun ki te la, èske te gen yon pale anpil, te gen kèk bri, èske pa. Wi, gen ti pale, men jan ti pale k te genyen yo, m kòmsi m wè moun yo gonyen, se kòmsi m ta di w yo gon manifestasyon de jwa. Se kòmsi menm moun yo genlè pa t, yo genlè pa t twò renmen misye tou oubyen genlè sa yo repwoche misye a. M wè gen moun k ap di konsa, e bon, e bon, misye pa t dèyè l twòp, li toujou ap fè yon seri de tenten, l panse se Ayiti l ye la, bon men yo met men sou li. Se kòmsi moun mwen te wè yo, yo te plis, paske pa t gentan gen anpil moun, paske ou konnen vòl la se a 10 è, se vòl la se a 10 è 47, pa t gentan gen anpil moun ki vini pou vòl sa, paske yo pran, nan lè yo ale a misye a li te nan 6 è 41. Ok, ok. Paske ou konnen espas sa yo toujou Clément yo safe. Si gen moun k ap ajite, k ap fè yon bri pou yon bagay petèt li pa kontan, yon move sèvis pa egzanp, si l ap fè yon bri oubyen l pale anpil, petèt ke sèvis ki responsab sekirite èpòt la kapab vini pou metrize li. Men pou sa ke mwen mande, èske ou pa fè yon ti pale avèk moun pou konnen èske te gen yon bouch louvri, te gen altèkasyon ki presede sa, pou pa di se swa yon bagay yo jwenn oubyen kwa ke se swa. Èske te gen yon altèkasyon nan espas la byen avan sa? Non, non, pa t gen altèkasyon. Yo t just annik vini epi yo pran misye. Men w ap wè moun yo gentan fè rezime yo, yo di, anpil moun k ap di konsa e bon pou misye paske li vyole timoun twòp. Se kòmsi moun yo gentan fè yon dediksyon pou yo di konsa, se pou sa yo arete misye. Men mwen menm sou tout rezèv, m pa ka di e pou sa, paske ou konnen. E m pa ka. N ap eseye, n ap eseye, Men si yo pa repwoche misye, si yo pa misye pou repwoche misye gwo bagay, misye ta sipoze sou vòl pa m nan la wi. Paske se dezyèm vòl. E sa k fè la m ap kontwole toujou. Verifye pou nou, verifye pou nou. Si m ta wè misye, m a fè nou konn. Trè byen. Dirije pou yo kapab di sa yo vle veritableman. Nou pa nan.